Bonjour, bonswa tout moun, tout fanatik Edson Promo TV yo. Sa depan nan ki peyi oubyen nan ki lè wap gade videyo a. Ebyen pa bliye janm konn toujou di nou, se toujou yon reyèl plezi pou mwen poum pataje ansanm avèk nou des choses très enpòtan e trè enteresan ke nou dwe konnen. Nan videyo jodi a nou pral palew kòman pou verifye yon telefòn avan ou achtel, èske telefòn sa li menm li se yon telefòn orijinal? Èske tout fonksyon nan telefòn sa èske l fonksyone nòmal, opalè, son, èske tout bagay yo fonksyone nòmal, èske touch la li menm li pa gen kèk ti pwoblèm, tout fonksyon yo fonksyone nòmal? Deja si w te renmen ide ke m pral pataje ansanm avèk ou a, mwen swete w like videyo a, abòne si w poko abòne e pataje grenn videyo sa avèk yon zanmi w, l ap trè itil li. N ap tounen pou plis detay aprè poz la. Ok, a chak tès ou fin fè yo pase yon ti reklam sou li paske ou pa peye aplikasyon an. Ok, pou wè si telefòn nan son telefòn ki orijinal, wap peze sou opsyon vè sa wè make refurbishment. Pre kote ou wè desen telefòn nan ye a epi li pentire vè. Wap peze sou li. Imedyatman ou peze sou li, lap fè yon ti mache epi lap ba ou rezilta otomatik. Si wap gade la ansanm avèk mwen, wap wè yo dim Your phone Samsung SM J 4 0 0 M, yo dim is original. La yo gitan dim telefòn ke map itilize a li menm, li se yon telefòn orijinal. Anndan aplikasyon sa ankò, yo pèmèt ou fè plizyè tès de telefòn nan. Ann al verifye lòt tès ke aplikasyon sa li menm li pèmèt nou fè. Vwala, la li ba ou. Sa w ap gade la, la li ba ou reklam lan, w ap peze ti kwa a pou soti sou reklam lan. Oubyen w ap peze bouton retounen an. Se pa bouton pou retounen nèt a zewo a non. W ap peze bouton retou a. Ok. Kote w wè gen ti koulè woz oubyen mov sa, si w ap byen gade ansanm avèk mwen, m pa konnen, li kapab parèt mov sou telefòn ou an oubyen woz, oubyen yon lòt koulè. Men w ap wè l make devis detay. Premye opsyon an la, kote w wè l make devis detay la, pa bliye m di nou nan telefòn w ap itilize a l ka parèt lòt koulè. W ap peze sou li, Epi, kote w wè t make hardware anlè a la, yo ba ou modèl telefòn nan, ki se yon Samsung SM J 4, epi y ap ba ou dimansyon ekran telefòn nan, y ap ba ou entansite telefòn nan, epi y ap ba ou kantite e kapasite memwa telefòn nan, kantite jigabay li ye. Ebyen, n ap peze sou opsyon software la kounye a. La y ap ba ou vèsyon Android ou a. Epi yo ba ou plizyè detay ankò. Yo ba ou sistèm uptime lan, eksetera. Si w ta peze sou opsyon batri a, si batri ou a pa an bon eta, w ap wè l, w ap wè l, li p ap make good. Pouvi ke batri m lan li menm li an bon eta, w ap wè la, si w ap gade la, yo di m batri health, w ap wè yo make good. Epi yo ban m pousantaj batri a, kantite chaj m genyen an. Yo di m kantite chaj m gen nan batri telefòn mwen an, li a 81 pousan. Epi yo di m power source battery status discharging, yon tanperati a se 33.7 degre Celsius, voltaj la yo ban mwen, epi kapasite a yo ban mwen se 3 milianpè, 3000, 3000 milianpè. Ok, sa se yon tès ankò ke aplikasyon an pèmèt ou fè. Ann fè yon ti retounen. Pa bliye m di nou, depi n retounen, aplikasyon ap ban nou yon ti reklam. Imedyatman l ban nou reklam lan konsa, n ap kite reklam lan fè yon ti woule, epi n ap peze ti kwa sa ou wè ki anlè a oubyen ti siy miltiplikasyon an. Ou peze sou li pou reklam lan ka pase. Tès ankò ou pral fè de telefòn nan, w ap peze sou opsyon ou wè t make Hardware Test. Kote ou wè t men tire jòn nan, m ap peze sou li. Imedyatman m peze sou li, l ap ban mwen anpil opsyon la. Li ban mwen sensor, li ban mwen touch, li ban mwen speaker, li ban mwen flash, li ban m tout detay de telefòn nan. Ann eseye fè yon ti tès. Kote w wè t make touch la, si w ta eseye peze l, w ap wè l ba ou konsa. W ap eseye pase men w sou ekran. Imedyatman w wè l pa fè ti desen sa yo, konnen ke touch telefòn ou an pa fonksyone. Ou ka wè l kòmanse fonksyone, konnen touch telefòn ou an li menm la pral ba w pwoblèm pi devan, se pa yon touch telefòn k ap gen yon dirab li ye. Epi w ap retounen. W ap al fè yon dezyèm tès ankò, ou ka peze sou mikwo, kote w wè t make mic lan. Ou ka peze sou vibrasyon, si w peze sou vibrasyon, telefòn nan ap vibre. Kote w wè t make mega cam lan se kamera. Front cam lan se kamera devan an, sensor, speaker etc. Pou videyo a pa twò long, nou pap fè tout tès sa yo ansanm avèk ou. Nap tounen pou n al montre w dezyèm metòd la, si w ap achte yon telefòn nèf nan yon konpayi, kòman pou wè èske telefòn nan li menm li se yon telefòn orijinal. Nap mande w gade videyo a jiska lafen pou w ka konnen èske lè w ap achte yon telefòn ki nèf, Ki kòd pou w antre pou wè si telefòn sa li menm li orijinal. Ok mes amours nou tounen ankò pou n montre w dezyèm kòd la. W ap bezwen tape l pou w wè IMEI telefòn ou an. IMEI a w ap bezwen gade nan do telefòn ou an kot batri a ye a, w ap wè l ba ou código sa. Kòd sa w ap wè l ba ou, w ap verifye kòd sa yo, èske kòd sa yo, yo egal. Imedyatman ou wè kòd sa yo pa egal, konnen telefòn ou an, li pa yon telefòn ki orijinal. Pou jwenn opsyon sa, ki kòd w ap bezwen tape? W ap bezwen retounen menm kote a ankò, sou menm aplikasyon kote ou fè apèl sou telefòn nan, w ap fè etwal dyèz 06 dyèz. M ap repete pou nou ankò, w ap fè etwal dyèz 06 dyèz. Imedyatman m fin fè sa, w ap wè l ban mwen menm opsyon ou t ap gade a la. Otomatikman, san w pa bezwen fè anyen, nada, absoliman anyen. Epi w ap verifye nan do telefòn ou an, èske saldo la la, èske yo menm yo egal oubyen èske gon konparezon ki fèt nòmal. Imedyatman ou wè yo diferan, konn telefòn ou an pa orijinal. S on telefòn ki fake li ye oubyen s on klone li ye. Ou menm k ap achte yon telefòn ki nèf, ki p ap gen aksè pou enstale yon aplikasyon sou telefòn nan, men w ap gen aksè pou verifye ki kapasite telefòn nan ye, e pou gen kontwòl telefòn nan, w ap gen aksè pou antre anndan paramèt telefòn nan. Men, avan w antre nan paramèt telefòn nan, w ap nèke konpoze kòd sa a epi l ap di w tout bagay de telefòn nan. N ap konpoze etwal dyèz 0 etwal dyèz. Sa se premye kòd w ap antre pou wè si telefòn ou an tout fonksyon yo fonksyone nòmal. W ap fè etwal dyèz 0 etwal dyèz. Imedyatman ou fin fè sa, l ap prezante ekran telefòn ou an nòmalman konsa. Byen petèt, Trik sa gen dwa pa mache sou nenpòt telefòn, si l pa mache, w ap bezwen enstale aplikasyon an, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou nou. Epi, si w ap gade la w ap wè nan ekran telefòn nan li make red, ki vle di wouj, green ki vle di vè, blue ki vle di ble, epi kote w wè make dimming nan ki se ekleraj telefòn nan, kote w wè make touch la, se pati touch telefòn nan, kote w wè make speaker a, se pati opalè telefòn nan, sensor, sleep la se pou fèmen telefòn nan, epi front cam lan se kamera devan, black se nwa, etc. Ann di ke m ap fè tès de touch telefòn mwen an. M ap peze sou touch. Imedyatman m peze sou touch, w ap wè l prezante w ekran telefòn nan konsa. Kisa w ap gen pou fè pou fè tès la? W ap pase men w sou ekran telefòn nan kote w wè ti ba yo ye a, kaz yo ye a. W ap ankadre tout, w ap pentire yo vè nèt. Si w ap gade la, tout chema m ap fè la yo, w ap wè yo. Epi w ap pase, w ap pase, w ap desann men w, w ap desann men w, ou ankadre tout. Epi w ap ankadre tout. Si w wè l pa ankadre, w ap pase men w plizyè fwa, plizyè fwa, jis ou ankadre l. Si w pa fin ankadre l, ou p ap ka retounen pou al fè dezyèm tès nan telefòn nan. W ap ankadre l vè konsa. Si w wè la m manke 3 pou m fin ankadre l, imedyatman m fin ankadre 3 a, epi l ap fonksyone nòmal. Ann ankadre tou le 3. La m fin ankadre l, w ap wè l ban mwen aksè pou m fè tès nan telefòn mwen ankò. Tès m pral fè ansanm avèk nou la, se tès kote nou wè l make red la ki vle di wouj an anglè. Si m peze sou li, m sipoze wè ekran telefòn mwen an wouj jan w wè l prezante nou la. Lè m fin fè tès sa, m ap nèke tape men m sou ekran telefòn mwen an epi tout bagay oke. Kote w wè l make green nan, si m ta green nan, si m ta peze men m sou li, li sipoze ban m vè. Imedyatman l pa ba w vè la, konnen telefòn ou an li menm s on fake telefòn li ye. Pou w soti, w ap tape men w sou ekran telefòn nan ankò, w ap soti otomatikman. Ann ale pou opsyon t make vibrasyon an. Si m tape men m sou vibrasyon, w ap wè telefòn ou an vibre nòmalman. Sa vle di ke tout fonksyon sa yo fonksyone nòmalman. Deja, si w te renmen videyo a, mwen swete w like videyo a, n ap tounen nan pwochèn videyo. Babay.